Bon, jodi a la mezanmi, pran yon ti tan sou chanèl sa mezanmi, kote jodi a la nou vin konfime kijan yo pran Boutba an Ayiti mezanmi. Nou deja konnen Boutba te gen yon mennaj an Ayiti, nou deja konnen gang sa k rele Boutba. Li gen yon mennaj, etan l soti l ale kay mennaj li mezanmi. Kounye a gen yon tifi 13 an ki fè lapolis rive fè bwa kale sou Boutba, nou deja konnen komisè Muscadin an Ayiti mezanmi. E Boutba li menm ki te toke kòn li avèk komisè Muscadin, nan moman sa nap pale la mezanmi, komisè Muscadin fè bwa kale pou Boutba, nou deja konnen an Ayiti depi yon bandi se bandi w ye ou pa vin fè anpil tan sou tè a mezanmi, nou deja konnen nèg sa yo. Se sèl konsa pou yo ta rive fè bwa kale pou nèg sa yo. Nou deja konnen nèg sa yo. Nou deja konnen menm jan nou wè Babekyou ap fè anpil pale an Ayiti, nou deja konnen nèg sa yo lè pou yo rive pran nèg sa yo, y ap pran yo trè fasil. Men pa bliye yon moun ki moute sou chanèl la mezanmi, pa bliye kite grenn abòne a sou chanèl la. Nou deja konnen n ap travay mezanmi e n ap fwape. E nou deja konnen kote zen an ye an Ayiti, nou pral chache zen an pote sou chanèl Manuel Séjour a. Nou deja konnen gen anpil moun depi yo antre sou chanèl Manuel Séjour a, pa bliye abòne lè sa pou nou ka toujou jwenn nouvo zen k ap tonbe an Ayiti. Nou deja konnen an Ayiti nan moman sa n ap pale la se komisè Muscadin ki kanpe dan di, nou deja konnen. Lapolis yo an Ayiti se menm lapolis sa yo k ap kraze peyi a, lapolis sa yo se yo menm ki gen gang yo an Ayiti k ap fè tout sa gang yo ap fè an Ayiti a, paske si e pa t lapolis yo lè konsa nou t ap gentan wè tout bandi sa yo te gentan pran bwa kale deja, nou deja konnen akòz bandi gen yon defo nan li, bandi toujou ap bay lapolis kòb anba, nou deja konnen lapolis.